Bonjour, sa depan de lè nou pral gade videyo a. Jodi a avèk yon gran gran jwa, gran kontantman, m ap remèsye chak grenn moun ki te met men ansanm avèk mwen pou chanèl la avanse. E yè ki te 25 janvye a, YouTube te reponn demand mwen ke chanèl la monetize. Mwen di mèsi depi avèk moun ki te fè premye grenn abone a pou mwen, jiska dènye grenn nan, e m kwè sa e pa dènye grenn abone li. E m pap bliye tou moun ki te demoule playlist yo tou. E mwen di nou anpil mèsi, anpil mèsi, anpil mèsi, e Bondye, e pa mwen k ap rann nou sa non, paske dèfwa nou konn fè byen pou yon moun, e moun nou fè byen pou li a pa fè nou resipwòk la. Men se Bondye k ap rann nou sa. Si m nan site non, petèt mwen ka bliye kèk grenn non. Mwen p ap site non, m kwè. Ou pral gade videyo a e answit, w ap wè ke m remèsye tout moun alawonnbadè, tout moun nèt, kit ou pa t woule playlist pou mwen, ou te konn gade videyo m, ou pa t gade l, ou abone avèk mwen, mwen di ou mèsi. Travay la pa fini, mes amours, travay la fèk kòmanse. M kwè ke nou konn sijè a, nou konn bi ke m te kreye chanèl la. Pa kanpe nan wout, ede m menm jan ou kenbe men m pou montre m chemen an, menm jan ke ou ede m woule playlist ou, gad videyo m yo, pataje l pou mwen. Se konsa tou Bondye p ap manke vide gras li sou ou, paske konsa ou ka ede m, e mwen menm tou m pral ede timoun ki nan nesesite, moun ki aje yo, granmoun ki pa gen fanmi, gen granmoun, tout pitit yo lòtbò, men yo Ayiti, yo Ayiti, se lè y ap tann, y ap tann se lè moun nan mouri pou yo vin fè gran antèman pou li, pou yo vin fè banbi, pou fè moun wè. Men se pa sa l ye, lè ou gen paran ou dwe pran swen l, jiskaske l mouri, ou dwe l. Menm jan li menm, depi ou te ti bebe ou te fèt, l ap soufri, l ap pase mizè avèk ou, ou dwe pran swen l. E m di nou anpil mèsi, mes chéris, mèsi, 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 mèsi. Mwen pa konn sa m ta di nou nan plas mèsi a ankò. E m kwè ke n ap kontinye ede m, n ap kontinye ede m avanse, n ap kontinye ede m avanse ak chanèl la. E ou menm tou ki poko rive, menm jan ou ta priye Bondye pou m rive, konsa tou mwen menm, m ap ede w nan fason m kapab, paske nou tout nèt vle avanse, nou tout nèt fòk nou tout nèt rive, nou dwe atenn objektif nou. Paske travay la pa dous ditou, mes amours, travay la pa dous. Depi okòmansman, travay la pa t fasil. Menm mwen menm, si m te konnen konsa l pa t fasil, mwen pa t ap entegre ladan l, men m deja la, mwen deja la, mwen pa ka fè bak, e se avan pou n fè, dakò? Se avan pou n fè, pa gen bak n ap fè. Mwen swete w pa dekouraje, tande, pa dekouraje. Pa di, m te la avan entèl, entèl rive. Nou ka nan menm wout, nou ka fè menm chemen, men nou pa pral menm kote. Ou konprann? Nou pa pral menm kote, wout nou gen dwa pran menm direksyon, men adrès kay nou pa menm kote. Epi, ankò, mwen p ap sispann di nou mèsi. Paske videyo a m fè l e pou m remèsye nou, pou m di nou mèsi. Mwen poko gen dat pou m fè fèt monetizasyon an, men imedyatman m gen dat la, m ap fè nou part de sa, epi pou nou tout nèt vin selebre ansanm. Paske pawòl Bondye di, soufri ak moun k ap soufri, e rejwi tou ak sila yo k ap rejwi. Se nan tèt ansanm n ap avanse, nan men nan men, e nan renmen, nan lanmou youn pou lòt. Mwen renmen nou anpil, mes amours. Mwen swete nou, sa k poko fè lapè ak Jezi Kris yo, aksepte l kòm Sovè e Mèt nou. E nou p ap regrèt, nou p ap regrèt ditou, ditou, ditou. Se pa yon movèz chwa, se yon bon chwa li ye. M swete Bondye beni nou, beni nou dabondans. Ou menm ki pral gade videyo a, ou menm ki pral ede m pataje l, paske ou pa gen kòb pou ban mwen, e m pa mande w kòb osi. Jis, chanèl la ap avanse, mwen monetize, se a lèd de views mwen pral jwenn, mwen pral fè kòb. Kounye a, kòb sa mwen fè a tou, menm jan w ede m ak views, ak yon like, ak yon grenn abone, konsa tou mwen pral ede yon moun ak 20 dola, 5 dola, 10 dola, 30 dola, 40 dola, fòs sa m kapab. E menm ke m pa ka sipòte tout moun, paske ou pa ka sipòte, ou pa ka satisfè pèp la. Ou pa ka satisfè tout moun alafwa, men m ap fè sa m kapab, nan fason m kapab, e nan fason Dye ban m posibilite a. Paske gen moun ki konn pwomèt yon bagay, kou kòb la nan men yo, y ap wè kòb la twò bèl, non. M pa di m bon, jis m ap fè efò. Dakò, m ap fè efò, e fòk mwen reyalize rèv la, e fòk li reyalize. Mwen kite nou la mes amours, mwen kontan, mwen kontan enfiniman dèske m atenn objektif la, malgre travay la poko fini, li fèk kòmanse, men m kwè m rive nan lye sur la kounye a, donk sa m kwè la 100% ke n ap fè m rive kanmenm, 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 e m ta renmen avanse pi wo, toutotan m avanse pi wo, e konsa tou m ap ede plis moun. Rete ak lapè Bondye, ke Bondye beni nou, bye.